Si w kòmanse panse avèk siksè, gon bagay fò w kòmanse panse avè l. Paske pa gen pèsonn ki ka fè siksè si l pa chanje anviwònman l. Antouraj ou dwe chanje. Moun sa yo ki toujou wè mal nan tout bagay la. Gwoup pesimis sa ki fè pati de sèk fème w la, ou dwe kòmanse retire l sou ou. Gwoup zanmi sa yo ki sèlman ap envite w ann al bwè, ann sòti, ann al achte rad, ou dwe kòmanse pa retire yo nan antouraj ou. Paske ou gen lontan w zanmi moun sa yo. E yo pa janm pale w de pwojè. Yo pa janm pale w de devlopman. Yo pale w de gouvènman k pa bon. Yo pale w de lavi k chè. Yo pale w de chans ki pa gen. Men yo pa janm di w, si w li yon liv jodi a, lavi w ap chanje. Yo pa janm di w, si w sispann plenyen, ou kòmanse gade vi a yon lòt fason, lavi w ap chanje. Yo pa janm pale w de pwogrè. Poukisa w pa chanje l? Si w vle fè siksè, fò w kòmanse sispann tande moun sa yo w ap tande a. Sispann pale avè yo. Sispann ale menm kote ansanm avè yo. Sispann fè sa yo tout ap fè a. Ou dwe kòmanse pa seleksyone objektif ou yo e fokis sou yo youn pa youn. Pa pran yo pa gwoup, pran yo youn pa youn. E mete tout enèji w pou l akonpli. Pa t janm te gen moun ki te gen chans. Pa t janm te gen moun ki te jwenn yon bon gouvènman. Lavi te toujou tout, lavi te toujou chè. Men anpil moun fè siksè nan lavi chè sa. Lè w kòmanse panse diferan, w ap rann ou kont se pa t janm lavi a ki te chè. Se te ou menm ki pa t janm te voye kòmand siksè a bay sèvo w. Se te ou menm ki pa t janm pwograme sibkonsyan w pou l te montre w opòtinite yo. Paske plis ou pase tan ap plenyen, se plis li pase tan ap bat pou l defann ou. Sibkonsyan nou devlope yon mekanis de defans pou l pa kite nou ekspoze nou paske nou di l nou pè. Nou di l lari a move. Nou di l lavi a enjis. Li pa ba nou opòtinite pou nou grandi. Le jou ou repwograme antouraj ou, repwograme sibkonsyan ou, voye yon lòt mesaj bay tèt ou, w ap kòmanse wè tout opòtinite ki te toujou.